Pwovèb pou jodi a, zanmi m yo. Pitit mwen, aprann sa m ap montre ou a la a. Chache pou ou pa janm bliye sa mwen di ou fè a. Se poutèt sa louvri zòrèy ou pou ou tande sa moun ki gen sajès ap di ou, chache konprann yo. Wi, pa janm sispann chache gen konesans, mande pou ou gen bon konprann. Kouri dèyè konesans tankou moun k ap kouri dèyè lajan. Chache konesans tankou moun k ap chache lajan. Si ou fè tout sa, w a konnen sa ki rele gen krentif pou Bondye. W a resi konnen ki moun Bondye ye. Se Seyè a ki bay konesans. Pawòl ki soti nan bouch li bay lespri ak konprann. Lè yon moun mache dwat, Seyè a ba li bon konsèy. Lè yon moun serye, li pwoteje l. Li pwoteje moun ki pa fè lenjistis. Li pran defans moun ki kenbe fèm nan sèvis li. Si ou koute m, w a konnen kijan pou ou mennen bak ou byen, kijan pou ou pa fè lenjistis. W a konnen kijan pou ou mache dwat nan lavi. W a konnen tout bon bagay ou dwe fè. Lè sa a, w a gen bon konprann nan ou. W a pran tout plezi ou nan konesans ou genyen. Entèlijans ou p ap kite anyen rive ou. Konesans ou pral yon pwoteksyon pou ou. Yo p ap kite ou fè sa ki mal. Yo p ap kite moun k ap fè bèl diskou pou twonpe moun pwoche bò kote ou. Moun sa yo se moun ki kite chemen dwat la pou lage kò yo nan fènwa. Se moun ki pran plezi yo nan fè sa ki mal. Se moun ki kontan anpil pou wè mechanste lòt moun ap fè. Ou pa janm konnen kote ou ye ak moun sa yo. Tout kò yo se plan. Entèlijans ou ak konesans ou va delivre ou anba fanm adiltè yo, anba fanm lòt peyi ki gen bèl pawòl dous pou pran tèt ou. Fanm konsa se fanm k ap twonpe mari yo, fanm ki bliye pwomès yo te fè Bondye. Si ou mete pye lakay yo, ou sou wout lanmò. Si ou ale lakay yo, ou pa lwen ale kote mò yo ye a. Lakay yo se antre pa sòti. Pa gen lavi pou ou ankò. Se poutèt sa, suiv egzanp moun debyen. Mache pye pou pye dèyè moun ki pa fè chemen kwochi. Paske se moun k ap mache dwat yo ki pral rete nan peyi a. Se moun serye yo ki pral la. Men Bondye ap disparèt mechan yo nan peyi a, l ap rache moun k ap fè sa ki mal yo, tankou yo rache move zèb. Zanmi m, jodi a se te Pwovèb 2 ke mwen li pou ou la. Ke pawòl Seyè a kapab kouvri w, ke gras li kapab kouvri w, e ke pawòl sa kapab antre nan ou menm. Li Pwovèb 2 a pou ou menm. Li gen anpil leson ladann ke ou menm w ap tire pou lavi w zanmi m. Li pale de bon konprann, sajès. Kòman lè ke w gen bon konprann avèk sajès, kisa ke l ka fè nan lavi w. Bon ekout zanmi m, bon semèn, bon mardi, tout bon yo nèt pou ou ke Bondye kouvri w anba gras li, amou l. À la prochaine.